Jodi a la, nou pral prezante w leson nimewo 8 sou Vimix Masterclass la. Leson nimewo 8, nou pral pale de sa k rele tit lan, e nou pral, e nan bon lang li, ebyen nan bon tèm nan, se lower third. Nou pa konnen èske n fè tradiksyon an jan nou fè l lan, èske l bon, men nou tradui l konsa, lower third as a titre. Nou tradui l konsa. Men anvan sa, n ap salye nou tout, tout moun ki pran pa, ki gade leson an, e ou menm tou k pa gade l, ki s on kliyan, ki ap sèvi avèk Vimix ki pa gade l, nou gen yon rezolisyon ki reyèlman wo la kounye a la. Si w rele nou pou Vimix, ou gen pwoblèm nan Vimix, avan menm nou al tcheke Vimix lan pou ou, ou oblije peye 150 dola. Nou ba w leson sa gratis pou w aprann li. Nou kwè se pa yon mechanste ke l ye, non? Men nou fè leson sa yo pou w ka konnen sa k anndan Vimix lan. Se sa k fè nou rele l Masterclass. Aprè nou fin tande tout lòt zanmi ki pale ansanm avè nou, nou deside fè l step pa step pou w ka konprann li. Men, si ou menm, nan bon lang anglè a, ou gen sa k rele laziness lan, ou pa gade leson yo, ou gen yon pwoblèm nan Vimix ou rele nou. Si w ap ban nou èdmi pou sa, nou deja di w mèsi. Paske si w rele nou, nou blije di w avan menm nou antre anndan konpitè w lan, ou dwe voye 150 dola ba nou nan Zelle oubyen Cash App. Li pa yon mechanste. Ameriken an di konsa ke pa gen tan pèdi nan peyi l lan. Se sa k fè l ouvri peyi l lan, lannuit kon lajounen, moun ap travay ladan l, avèk yon tay sekirite. Si m pèdi tan ansanm avè w nan konpitè an, ke nou fè leson an gratis, nou mete l sou YouTube lan pou gade l, ou pa gade l, ou rele nou, nou blije chaje w pou sa. Èske sa m di an li, ou wè l bon? Lè sa w ap ede m. Se pa lè m mouri ou pral di a misye se yon bon nèg li te ye. Misye te konn ba moutre. Se pa lè l mouri ke w pral di sa. Yon moun ki k ap swiv nou, ou pa kliyan nou. Si w wè leson sa li itil ou, ou share chanèl la avèk yon lòt moun, abòne. E tou si w ta vle bay yon donasyon, ou ka fè sa. Nou pa fòse w pou w fè l. Paske nou pa vin mande la. Masterclass lan, nou mete l byen fasil pou tout moun aprann li, pou tout moun konprann li. Nou pati de step a step. Jodi an la, nou pral montre w kòman pou antre tit ansanm avèk logo anndan vMix. E pa egzanp, si w ap li yon vèsè ou se yon legliz, kòman ou kapab antre vèsè sa live? Kòman ou kapab antre l live? E nou gen pou nou montre w kòman pou antre PowerPoint anndan vMix lan tou. Ann ale la kounye a la. Nou pral montre w kòman pou antre ni logo, ni tit anndan vMix. M pa mete kamera m la pou w wè, men nou gen yon videyo espesyal ke nou pral fè sa. Nou pral sèvi avèk Ti Wiwin, konsa n rele l, pou n fè sa. Sonje m te di w tout sa w ap fè, se nan Add Input ke l ye. Si w ta divòse ansanm avèk madanm ou, ebyen si w ap itilize vMix, ebyen ou gen yon lòt mennaj ke w dwe abòde chak tan. Li rele Add Input. W al nan Add Input, ou klike sou li, li pral vin ouvri panèl sa ba ou la. Lè ou ouvri panèl sa, ou prale anba kote k ap make Audio Input lan, w ap wè sa k make Title XML. Si m te kapab di, m ap di tit XAML. M klike sou li. Li pral vin ouvri konsa la ban mwen. Lè l ouvri la, m ap wè tout tip, tout aksè a lower third ke m genyen. Tout aksè ke m genyen. Si w ta genyen lòt lower third tou, ou kapab antre yo anndan la si w gen fòmat lan. Kounye a m ta di konsa ke m ap fè yon emisyon, m pral ekri, m pral chwazi yon lower third. M gen dwa chwazi nenpòt. M ta di m chwazi misye. Antre la. Sa se headline. Headline vle di premye derapman ki se tit show an. Oubyen si w ap ekri non pa w. W ap ekri non pa w. Ou gen dwa ekri, ok. Jean. Jean Bot. Bot Show. Jean Bot Show. Deskripsyon. Mizik. Mizik. Slash. Talk show. Ok, e vwala. M genyen la. Si w ap swiv anlè a la, Jean Bot Show, mizik, talk show. Ok? Kounye a la, m pral sèvi avèk sa k rele enstansyon. M ka pozisyone tou. M klike sou li, m ka pozisyone l. Ban m retounen, m ka montre w sa m fè la. M senpleman klike sou li avèk dwat souri an. Li pral vin moute la. Si m ta wè l sou jeneral, m ap chanje l. M pral voye l sou pozisyon. Si l ta jis anlè an la, lè sa m pran l, m ka drag li desann konsa la. M ka pozisyone l nenpòt kote ke m vle. Si m ta vle mete l la konsa la, m ka mete l. Si m ta vle redui l tou, pou l pa vin tout gwosè sa, m ka redui l. Ban mwen, si m ta vle kite sèlman jean nan, m ka kite jean sèlman. Ok? Si m ta vle redui l, pou l vin pi piti, m ka fè sa. Pou tou de bò yo, pou m kapab fè sa. Ok, vwala. And then, m ka vin mete l jis bò la, si m vle. Si m ta peze enstansyon 1, e vwala. Jean Bot Show. Ou wè li pa pop la? As a lower third. Kounye a, si m ta di konsa ke m bezwen l pou l monte otomatik san m pa bezwen peze lower third lan. Kisa ke m fè? M bezwen l sou chak videyo pou l monte. Pa egzanp, si m ta gen envite, ban m pran lòt videyo ankò, ok? Si m ta gen envite, tout sa, let me get another one. Ban m al pran lòt videyo. Pa bliye tout videyo sa yo. Sa se de videyo ke ban m pran Lita ki live, ok? Ok. Sa se Lita, Lita live, ok? E vwala, m di konsa ke m pral antre, m pral antre nan, e m pa gen lower third, men m bezwen lower third la pou l monte otomatik ansanm avèk tout Lita. Kisa m fè? M klike nan ti icon sa, li pral vin ouvri konsa la ban mwen. Pral vin ouvri la. M pral ale nan sa k make multi view an. Mwen klike nan multi view. Klike nan multi view. Ok, m pral antre lower third lan anndan la pou l ka otomatik. Lower third lan se ki nimewo li ye? Nimewo 5. M chwazi nimewo 5. M di konsa ke m fèmen l la. Si w ap swiv la, ou wè l parèt la. Si m ta switch, menm kote m switch, li sòti. Men pa bliye pa gen okenn enstansyon pou li. Li otomatik. Si m switch ansanm avè l, e vwala. Li tou, lower third lan tou moute ansanm avè l. Paske m antre l anndan multi view an. Ki vin pi fasil pou ou pou sèvi, paske lè sa w pa bezwen pral nan klike ni enstansyon pou voye yon lower third ale. Si w ta di konsa ke w gen, se te Mili ki envite. Ou chwazi yon lower third pou li. Ou chwazi yon lower third. Chwazi yon lower third pou ou menm ansanm avè l. Ban m al montre w. Chwazi yon lower third. Ok, avan sa, avan sa, men kisa? Men kisa m pral fè? Ou genyen Mili, leson sa pa avanse anpil pou m al montre w li. Sa, yon leson advance ke li ye. M ta sipoze fè yon leson pou li, egzakteman. Ke nou gen pou nou retounen sou li pou nou fè yon leson sou sa k rele overlay lan. Pou nou fè l. Kijan m te konn fè sa ankò? Kijan m te konn fè l? Yeah, fò m retounen sou leson sa ansanm avè w. Ok, I got it. M klike nan dwat souri an. M pral kreye sa k make Create a virtual input. M go virtual input la. M go virtual input la pou sa. Men avan sa, ban m al retire overlay an, m di none. M pa genyen anndan l. Ok, men m genyen anndan sa la. Ok, m genyen anndan sa la, men m pa genyen anndan sa, wè? E vwala. M gen yon virtual input pou sa. M pral kreye menm bagay pou li, pou show sa tou. M gen yon virtual input pou li. M gen 2 virtual input pou chak. Ok? Sa se yon premye, sa se yon dezyèm, sa se yon premye, sa se yon dezyèm. Ok? M gen la konsa la. Ok, m gen virtual input sa la. M pral montre w egzakteman. M gen virtual input sa la. Si m switch li la, ko wè l, li switch pa vre? Ok. M pral chwazi koulè. Kote? M pral nan koulè. Chwazi yon koulè. An di, an take blue. M pran ble. Men ble la. M pral pozisyone ble. Oh non, se pa sa m bezwen. Sorry. Pozisyone ble. Ok, m gen ble la konsa. Ok, m gen ble la. Pozisyone l center ble. Ok, m gen ble la konsa. M gen ble la. M kite misye la konsa. Paske nou pral fè yon bagay. Ok. M ale anndan la. M di konsa. M pral bezwen yon lower third. M al nan add input. M di title XML. Nou konnen gen moun ki toujou bezwen la pou yo wè ekriti k ap pase. Paske tout moun yo pale de vMix, di, oh, m konn wè gen moun ki live ki gen ekriti k ap pase, kisa m fè pou ekriti a pase? Ok, ou prale nan sa k make GT Ticket lan. W ap klike nan GT Ticket. Li pral vin ouvri la. Sa se tout script ki gen la. Tout tit de lower third ki la, ki gen ap pase. Pa egzanp, si m ta di m ap pran sa. M pran sa. Sa se headline. Jean Bot Show. M gen la. M fèmen sa, m pa bezwen yo. Si m ta klike ekstansyon an la, wè, e vwala. Jean Bot Show. Wè Jean Bot Show moute la. Jean Bot Show moute la. E wè tout ekriti yo k ap pase la. Kounye a ou ta di konsa ke Jean Bot Show se yon show evanjelik ke w ap fè, ou bezwen vèsè pou mete la. Ou bezwen vèsè pou mete la. Kòman ou ka jwenn vèsè? Ou ale nan Fouye Bib la. Fouye Bib la sou entènèt la, ou klike la. Pral vin ouvri la ba ou. Si w bezwen l an kreyòl, w ap klike kreyòl sou sa. L ap ba w tout sa an kreyòl. Jenèz jiska Apokalips. Ou chwazi. Jozye, ou di Jozye chapit 1. Kounye a la, ou di w ap kopye tout sa nèt. Ok, ok, ok. Ou di w ap kopye tout sa. Paske, pa gen, ou ka mete tout valè jiska vèsè 18. Nou retounen back inside the, ou klike nan tit lan la, ou prale nan sa k make ticket in text lan. W ap efase sa. W ap sèlman paste tout sa ke w te gen la. Wè? Si w vle li pi gwo, ou ka fè l pi gwo, just klike sou sa la. K ap vin pèmèt li pi gwo pou moun ka wè l pi byen. E vwala. Wè? Ou gentan, ou mete tout la. Kounye a, si w ta, ok, ou bezwen pou moun wè, moun nan, moun k ap gade an gen dwa ap li vèsè an, ou deja pale de ki vèsè, tout sa, moun nan ap li an, and then li kapab wè l. Kounye a, ou ta di konsa ke ou bezwen mete tit Bib lan tou, tit ki Bib ke l ye. Se te Jozye. Jozye chapit premye, vèsè 18. Ou ka ekri l la konsa tou, ou ka pran l. W al anndan vmix lan la. And then, ou di ou pral chanje tit sa. Insert de Jean Bot Show, Jozye, Jozye chapit premye. Jozye chapit premye. Pa konnen si m byen ekri l. M ap ekri vèsyon konn kòman. Pa egzanp, kounye a la, tit lan twò, li twò wo, li twò, twòp, ou kapab mwens li la. Kounye a vin ba w li. Jozye chapit premye jiska vèsè 18. Ok? Ou vin gen la konsa la. Kounye a, pa bliye, nou te fè sa, nou te duplicate li. Sa se, ou bezwen switch sou lòt moun nan. Kounye a la, ok, sa k vin pase la? Ou vin gen lòt tit sa ki toujou moute la, kouvri premye tit ke w te genyen an. Ou di konsa, kijan m fè fikse sa? O cho m nan gate bagay. Paske w te gen estansyon pou li. Ou di konsa ke w peze estansyon, paske chak sa w pral moute, oblije mete yon estansyon pou li. Kounye a, ou menm ki di konsa ke w pa bezwen tout bagay sa estansyon, di konsa ke, bon, m pral ajoute vèsè a tou anndan sa m te duplicate lan. Ok. M ale nan, m klike ladan, m ale nan multi view. M di kiyès li ye, 14. Kounye a la, m mete l la. Kounye a m san estansyon pou tou de. M klike la, m chanje. Ou wè, m pa gen estansyon pou monte sou lòt ankò. M pa gen tit ki monte sou lòt. M di m chanje la, li monte avèk Jean Bot Show an. Ou wè? M bezwen chanje sou Jennifer. M sèlman chanje sou Jennifer. E vwala, ansanm avèk tout tit li la. San m pa bezwen al peze ni estansyon 1, ni 2, ni 3. M sèlman fè l avèk sa, avèk multi-view. Avèk multi-view. Si m ta di konsa ke, an nou antre yon lòt videyo pou nou ka montre w ankò. Nou refè l ansanm avè w, e nou refè. Sa se kòman w antre tit nenpòt tip de lower third ke w ap antre anndan vmix lan. Ou kapab antre l. E vwala. M lage videyo sa la. Oh non. Sa m te bezwen. Ok. Ok. M ap priye. Se yon move videyo. M pran sa. Rita k ap, Rita k ap, se Rita k ap prepare pou l al live. Se Rita k ap prepare pou l al live. Kounye a la, m pral pran yon lòt lower third pou sa. M ale nan Add Input, Title XML, m klike la. M ka chwazi nenpòt sa m bezwen chwazi la. E si m ale la, m kwè m gen espesyal lower third ke m antre. Kote yo? Si w ap bay match, gen score tou, scoreboard, tout sa, ou poko bezwen sa. Ok, gen plizyè lòt headline. Ok, pa egzanp, si m ta di m ap pran sa, headline, se Marie Mita. Show. Marie Mita Show. M gen la. Vwala. Si m ta bezwen estansyon pou li. Bon, wè, li parèt la. Èske m bezwen gwosè an lower third sa? Si w vle vin fè l pi piti, ou ka vin fè l pi piti, ou ka ap redui l. Pou vin fè li parèt pi piti. Ok? Ou peze enstansyon pou li, pou voye l ale. Ou peze enstansyon 1, sa w wè anlè a la, li make enstansyon 1. Men si m pa ta vle fè enstansyon an, m senpleman elimine, m klike ladan l, li sòti. M ale nan ti icon sa, m klike ladan l, m ale nan multi view, m chwazi ki se nimewo 12, m chwazi l, e vwala, li moute la, san m pa bezwen peze okenn estansyon. San m pa bezwen peze estansyon, ebyen, tout tit mwen yo la. Tout tit mwen yo monte la. Wè, vwala. Men kòman ou fè, ou mete, ou sèvi ansanm avèk vMix Lower Third lan. Konsa tou, si w vle, ou kapab kreye yon lower third pa w, si w vle. Ou kapab kreye l online, and then ou vin mete l ladan. Pa egzanp, si n ta di konsa ke m ap fè yon lower third, m pral montre w. Sa se nan pati advanced lan li ye la. Pa egzanp, m di m ap kreye yon bagay pa m, san m pa bezwen, m pa bezwen sa k anndan vMix lan. Ou gen dwa pa jwenn li anime. Pa vle di yon lower third dwe anime. Konsa tou, si w vle, ou kapab kreye l anndan PowerPoint, ou fè li anime. M di m ap kreye, e vwala, 7 inches. M ale nan pixel. M ale nan pixel, ban m sa pixel, kòm background, m ap bezwen li transparan, mete transparan, konsa m klike OK. Klike OK la. Kounye a m gen transparan la. Pa bliye ou bezwen transparan. Sa se nan Adobe Photoshop ke m pral fè sa. M pral kreye yon nouvo, m pral kreye yon lower third pa m. M ale anndan la, m klike nan sa la. M ka chwazi koulè ke m vle an. M ka chwazi koulè ke m vle an, oubyen, non, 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 non. La konsa. Vwala. Chwazi koulè sa. M di ok. Ke m gen misye la. Oh, no. It's not good. Ok. Sa m bezwen fè a la. Se sa k ban mwen. M retounen back. Ok, vwala. Men sa m bezwen. Gen dwa pran nenpòt nan sa yo la. Pran nenpòt. Sèlman, mwen vin fè l konsa la. Ki nwa, si nwa m bezwen, ka chanje koulè. Ok, ki vin ban mwen wouj lan la. Epi m pral ekri sa m bezwen ekri an. Li senp wi. Ok. M pral ekri sa m bezwen ekri. Se Jean Bòt Show Live. Ok. Vwala. M fin ekri. Jean Bot Show Live. Ok, si m vle chanje koulè tèks lan, ou ka chanje koulè tèks lan si w vle. Nan title, anlè an la, ou ka chanje koulè tèks lan. Kote tèks ki prefere w la. Si w vle chanje font lan tou, ou ka chanje font lan. Kote ankò m te konn chanje font? Gen lontan m pa sèvi avèk sa k rele Adobe an. Ok, vwala, ou ka chanje font lan la. Chwazi font ou wè k ap pi prefere pou ou an. Ok, m pran sa. Jean Bot Show. Kounya la, sa m bezwen fè ankò? Jean Bot Show Live. Sa se kòman w kreye tit lan anndan vmix la. Jean Bot Show Live, an nou chanje koulè a. Mete li blan. Pase jan font tit lan ye an. Mete l an blan, kounye a m pral save. Ale nan save as. M di m pa bezwen wè bagay sa ankò. Se nan computer. M prale anndan la e la m save tout bagay. Pou m ka jwenn li, m ale anndan la. Mete EE. M pral chwazi li PNG. M chwazi sa PNG. M di ok, pa gen pwoblèm. Li save kounye a. Si m al anndan vmix lan, kounye a m di m pral antre lower third lan, m ale la. M ale nan imaj, kounye a la m pral sèvi a imaj. M ale anndan la, e vwala. M klike la, montre misye. Si w swiv la, epi men lower third lan. Epi m ta di konsa ke, m montre yon lòt videyo, m ka montre w pi byen. M ale nan add input, video, m chwazi manmzèl ki se yon chili titi. M al anndan la, m di konsa ke m pral pozisyone l Jean Bot Show. Ok, m mete l la konsa. M ale anndan multi view. Kounye a m pran, se nimewo 13. M mete l la. E vwala. Chili Titi, Jean Bot Show. E m vin gen lower third sa. Si w ap swiv la, ebyen nou gentan kreye lower third lan byen rapid anndan Adobe Photoshop oubyen nenpòt kote ke w ta vle kreye l lan. Swiv nou, n ap montre w kijan w kapab kreye lower third la online gratis. Si w ap sèvi avèk OBS, nenpòt sa w ap sèvi an, and then ou kapab antre li. E vwala, Jean Bot Show. Then m gen Jean Bot Show, Jean Bot Show la. E vwala kòman, wè, e m deja m kreye yon lower third pou Jean Bot Show anndan Adobe Photoshop. Anndan Trinity Cast Media, pa gen anyen ke w bezwen fè ke nou pa ka montre w. Nou se yon ti grenn Ayisyen, nou pa pouse kò nou, men sa ke nou konnen an, nou kwè nou konnen l pou lavi. Nou konnen li gen dwa enpe difisil pou ou menm pou fè sa, oubyen pou gen Adobe. Si w ta bezwen gen Adobe an tou, rele nou. N ap di w egzakteman kijan w ap fè genyen l. Paske ou ka kreye on bagay pa w, jan ke w bezwen l, ou ka kreye l. Si w vle kreye l ansanm avèk logo, ou vle mete logo ladan l pandan w ap fè l, tout sa, ou kapab fè sa. Pa egzanp, si m ta di konsa ke m ap fè l, m ap mete logo ladan l. Jean Bot Show. Ke m ap mete logo anndan l. M kapab redui misye. M kapab redui l. Akoz de font ke m chwazi an, lè m sèvi avèk koulè blan, ebyen, li vin, li bon pou li. Paske m ta di konsa ke m ap mete logo nan sa. M toujou ale la, m chwazi misye. M di konsa ke, vwala. M gen misye la konsa. Non, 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 non. M gen la. Ah, come on. Men mwen ki kote m fè. M fè kèlke erè. Ok. Pa chanje. Chanje koulè sa. M ti voye l jaune. Ok. Ok, la si m gen la konsa. E vwala. Men m bezwen pou li center. Center of it. Pou center la. Ok, kounye a la, Jean Bot Show. Fè l vin pi. Ok, Jean Bot Show. Kounye a m pral chache logo pou m met anndan. Ale nan Open. M ka pran nenpòt bagay, jis yon demonstrasyon ke n ap montre w. Ale nan Add Drop kote m gen logo a. M pral chèche yon logo. M di m pran logo sa. Yon egzanp. M pran logo Sony Bull la. M mete l la. E vwala. M fèmen sa. M gen logo an la. E vwala. Donk kòman m kreye yon lower third ansanm avèk tout logo la. La m pral save li. M al antre l nan vmix. M di save as. M di m bezwen li PNG. M voye l anndan la. E vwala, li save. Si m al anndan vmix. Add input, imaj. M chwazi kote li ye. Antre la. Si m al pozisyone l. M voye l desann bò isi an la. Epi m ta mete l jis bò la. Si m al anndan la, multi view, m di m ap elimine sa m di none, m pral chwazi 15, e vwala. E vwala, men kòman e m kreye yon lower third ansanm avèk tout logo l anndan Adobe Photoshop. Nou kreye l ansanm avèk Adobe. M konnen leson sa tankou yon leson ki avanse anpil, ki advance pou ou. But ou menm ou gen dwa pa gen skill sa pou kap design sa w bezwen design lan. Men anndan vmix lan gen tout lower third yo la. Ou ale nan title XML, and then ou chwazi sa w bezwen. Ou chwazi, se senpleman ou chwazi. Apre sa ou ekri sa w bezwen ekri an. Pa bliye, gen description, gen headline. Headline se sa premye mete anvan. Pa egzanp, Jean. Jean Bot. Then nou va mete show a nan description an. Show. Sa depan de ki lower third ke w pran. Jean Bot Show. M di konsa ke m pral elimine multi view sa anndan an. M ap chwazi l pa lib. Di konsa ke nan nimewo 16. E vwala. Jean Bot Show. Ou gen la. Si w vle pozisyone l, ou ta wè l twò wo, ou sèlman klike ladan l. W al nan pozisyon, and then, non, non, non. W al nan lower third lan. Di pozisyon, and then nou pozisyone l. Wè, pozisyone l la. Si w vle mete l sou kote, si w vle mete l anlè, ou kapab fè sa. E vwala. Ou genyen la, konsa. Sa di m pa bezwen misye, m elimine w. Wè, tout bagay nèt anndan multi-view ke mwen mete tout bagay san m pa manyen yon grenn estansyon la. M pa manyen yon grenn estansyon. Sa son vrèman leson ki advance ke nou montre w la. Byen fasil. E ou di konsa ke ou bezwen antre logo. Pa bliye swiv videyo a. Ou di ou bezwen antre logo. Ou toujou ale nan imaj. Ou chache kote logo a ye. Ou chache kote logo a ye. Kounye a pou antre logo. Pa egzanp, pran logo sa la. M di m ap antre l. M pral pozisyone logo a. M ap redwi l, m ka pozisyone l. M mete l la konsa. M ta di konsa ke m poze, mete estansyon pou li. M di m se 4. Mete estansyon 4 pou li la. Wè? Logo, lower third. Kounye a la, m di konsa ke m pa bezwen l konsa. M bezwen pou l anndan multi-view an tou. M ale nan ti icon sa, m klike nan multi-view. M pral chwazi l kòm dezyèm chanèl lan, logo nimewo 16, m klike l la, e vwala, m gen logo san estansyon. Sa vle di nenpòt chanjman ke m fè anndan la, ebyen, li fèt ansanm avèk tout logo. Click Design 305, li anndan la. Ok? Si m ta di m ap voye l anndan sa la, si m switch li la, ou wè m pa gen logo ladan l. M oblije fè menm step lan pou m ajoute l. M ale nan ti icon nan la, ki tankou yon ti boulon an, m klike sou li. M ale nan multi view, m di m ap al pran logo m ki se 16, m mete l la. Sa vle di m pa nan klik estansyon. Nenpòt klik ke m fè, nenpòt chanjman ke m fè la, ebyen, logo m chanje ansanm avè l. Nenpòt kote m vire la, logo, li vire ansanm avè l. Paske m gen tout bagay nèt anndan multi view, ni lower third, ni tout sa ke m ap fè an, sa ke m ap fè an. Si se mizik videyo ke m pral jwe, and then, ki gen tit videyo an, tout sa, and then ou gen la konsa, byen fasil, ou genyen l anndan la. Eskize nou, pa bliye nou se Trinity Cast Media, e nou moutre, se sa ke n fè. Vwala, wè, kounye a la, si m ta di m ap ajoute logo an nan la tou ankò, m sèlman ale nan multi view, m chanje nimewo logo an, then logo la. Sa vle di nenpòt sa w chanje, li ban m logo. Nenpòt sa ou vire logo. Logo an la, ansanm avèk tout tit lan, ebyen, logo an ladan. Pa bliye sa nou te di w. Nou di w konsa ke pou w ajoute ni logo, ni tit, ou prale nan Add Input. Si se tit ke w ap mete, ou prale nan Title XML. Si se logo, ou prale nan imaj pou al chwazi egzakteman destinasyon kote logo w lan ye an. Ou al chwazi l, apre sa w ap klike sou li, ou open li, li ap antre anndan vMix lan, ou pozisyone l, epi vwala, and then show ou deja prepare, you ready to go pou al live ni sou Facebook, ni sou YouTube, oubyen si w gen televizyon, pou al live sou televizyon. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Si w bezwen plis enfòmasyon, plis kesyon, ou pa bezwen pè rele nou. Men, si w gade leson an byen, ebyen w ap wè egzakteman kisa ke nou fè. Malgre nou pase plizyè step ansanm avè w. Nou pase de antre l dirèk, peze enstansyon, e nou montre w tou kòman pou w antre l anndan multi-view ki ap vin pèmèt li pi fasil pou ou, pou w kapab fonksyone ansanm avè l. Nou kwè nan videyo sa ou t aprann. Si w bezwen kite nenpòt kòmantè, kite l pou nou, oubyen rele nou sou WhatsApp. Nimewo nou pral chanje nan jou yo k ap vini la. Nou pa pral gen menm nimewo ankò. Men nou kwè n ap travay. Nenpòt chanjman, n ap fè w konnen. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Fè nou konnen èske videyo sa li ede w anpil. Fè nou konnen sa nan next video. N ap toujou fè yon pase sou Multiview nan next video. Nou pral montre w kòman pou antre e PowerPoint anndan vMix pandan w ko live. E n ap vini sou Zoom, tout bagay sa yo. Anpil anpil leson n ap vini ansanm avèk vMix lan pou ou. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Bye.